Bonjou mesye, kòman ou ye? Kòman aktivite ou ye? Ou anfòm? Mwen te resevwa yon mesaj pou m te vini pa bò isi a, paske yo te di bò isi a m ap kapab jwenn travay, bò isi a mwen te vin poze yon CV. M pa konnen si w ap ka resevwa mwen, paske se la a, lè m gade deyò a, m wè se la a yo di m pou m antre a. M wè yo di m se la a pou m antre a. Kòm mwen wè se yon bèl ba ki la a, m panse y ap peye anpil lajan wi. Y ap peye anpil lajan. Men kisa w panse? Èske se la a vre? Paske yo te ban m 58 85. Se la a vrèman vre? M wè 58 85 la, se la a mwen vrèman mwen antre. Ebyen, di m non, konbyen mwen kapab travay bò isi a? Èske se la a yo bezwen moun nan? Paske se ou k pral ban m vrè verite a ak vrè jistis la. Èske se la a yo bezwen moun nan? Se vre. Di m non, kisa pou m fè? Hein? Kisa pou m fè? Èske se la a yo bezwen? Oh! Sa a pa Samy? Samy? Oh! A pa se sou plas m wè w chita kounye a? Poukisa se sou plas ou chita kounye a? Sa k ap pase menm? Sanble fanm nan gèlè kite w? Sanble fanm nan gèlè kite w paske m wè kounye a se sou plas ou chita wi. Ou gèlè ap bay tèt ou anpil pwoblèm wi frè m. Ou gèlè ap bay tèt ou anpil pwoblèm wi. M te di w sa deja wi frè m. M te di w sa deja. Pa kite fanm pote w ale non papa. Pa kite fanm pote w ale non. Sa ka pote w ale 2 jou, 3 jou, men 3, 4 jou a papa, fò w gentan chèche yon lòt pou ranplase wi frè m. Konprann? Fò w gentan chèche yon lòt pou ranplase wi papa. Paske fanm tèlman kounya, yo tèlman engra papa. Ou pa sipoze ap bay tèt ou pwoblèm non papa. Ou konprann sa m di w la? Ou pa sipoze ap bay tèt ou pwoblèm non. Paske fanm twò engra frè m. Fanm twò engra. Ase m wè w chita la papa. Ou panse w lwen anpil wi. Kòmsi se yon moun ki mouri nèg. A monchè. Oh wi, bonjou madmwazèl, bonjou. Wi se la. Se la, depi yo te di w se la, konnen se la. Bò isi a nou menm, nou travay 5 è di maten pou 5 è aprè midi. 5 è di maten pou 5 è aprè midi. Nou pa konnen ki jan w ap kapab travay, paske nou menm bò isi a, nan ba bò isi a, ou p ap ka gen aksè pou pran anyen, ni pou manje anyen. Sèlman, w ap kapab jwenn aksè pou bwè ti kras dlo sèlman. Pou bwè ti kras dlo sèlman, ou p ap ka manje anyen, ou p ap ka pran anyen nan konsiy yo pou manje, nan manje k ap fèt yo, se achte pou achte. Ou p ap ka pran anyen. Si w gen kòb, w ap achte. Oubyen, w ap fè yon lis, w ap achte, chak y ap fè pewòl ou, y ap touche tout kòb ou achte. Paske nou gen kamera k ap veye moun k ap vòlò. Paske gen moun, depi yo fri pi gwo bout vyann nan, pou yo pote bay mari yo. Pou yo pote bay mari yo. Yo frè m, yo frè m, pa tanmen vin ap ban m pwoblèm la non nèg. Pa tanmen vin ap ban m pwoblèm la non. Mwen fè konnen se fanm k ap ban m pwoblèm menm. Ou sètman wè m chita sou yon plas, ou pa konnen nan tèt ou pa ka met nan tèt ou tou se yon moun m ap tann la, ou pa ka met nan tèt ou tou se yon moun m ap tann. Yo menn, m konnen depi lontan menn se konsa w ye menn. M konnen depi lontan se konsa w ye. Sa vle di, depi m chita la, se yon moun, se yon fi m genyen ki kite m. Depi m chita la, se yon fi m genyen ki kite m. Yo, yo di moun ki pase remèd toujou konn remèd. Moun ki pase remèd toujou konn remèd. Yo menn, m pa konnen si se dcpj non menn. M pa konn si se dcpj ou ye. Ou gentan vin la, w ap vin ban m pwoblèm la papa. Pa vin ban m pwoblèm non papa. Pase m chonje, mwen m p ap fè zanmi ansanm avè w ankò menm menm. Konprann? Ou pa sipoze vin la pou w ap vin veye m papa. Pou w ap vin veye m. Sanble voye yo voye w menn. Sanble voye yo voye w. Ou wè m chita sou yon plas menn. Ou pa menm konn sa m ap regle. Kounye a w gentan di m se fanm ki kite m ki fè m vin chita la menn. Monchè gade pa janm di m yon bagay konsa tande menn. Pa janm di m yon bagay konsa. M ap. Ah bon mesye si e pou sa nou pap gen pwoblèm paske mwen m toujou vin a manje lè map vin travay m toujou fè tout mwayen posib pou m leve bonè pou m fè manje pou m vin travay m pa janm gen danvi foure men nan afè moun m pa janm gen danvi foure men nan afè moun sa vle di la ou gentan banm tout règ yo se sèl ti dlo map ka bwè ebyen m pap gen pwoblèm map gen pou m pa pote sèlman dlo map ka pran ti dlo bò isi a map ka pran ti dlo bò isi a men manje mwen menm m toujou fè tout mwayen posib pou m pote manje vin travay pou m pote manje vin travay mèsi anpil ebyen kounye a la map vin travay demen si Dye vle a 5 è chak 5 è aprè midi mwen fin travay. Pa vre? Mwen fin travay. Ebyen, mwen kontan anpil. Mwen kontan anpil paske ou di m sa pou m kapab vini bonè, pou m kapab vin travay. Mwen t ap chèche travay la lontan, mwen pa t jwenn li. Ebyen, mèsi anpil. Woy, gad kòman nèg dwòl mesye, gad kòman Samy dwòl menn. Samy, se jwèt m ap fè ansanm avè w menn. Ou gentan move konsa menn. Gade m ap gade pou m wè kote reyaksyon misye ye menn. Misye gentan vekse m anpil la wi menn. Misye gentan vekse m anpil menn. Yow, ou dwòl anpil wi menn. M ta swete menn, fòk ou chanje konpòtman w wi menn. Paske m fèk ap fè jwèt la ansanm avè w menn. Yon tèks m ap pase sou ou wi menn, ou gentan joure m konsa menn. Ou gentan joure m konsa. Tèt chaje menn. Ebyen, yow, m p ap fè jan de jwèt sa yo ansanm avè w ankò tande papa. Paske mwen menm, m pa janm vle pwoblèm papa. M p ap fè jan de jwèt sa yo ansanm avè w. Monchè, m santi ou gentan bay tèt ou anpil pwoblèm pou sa sèlman m di w la wi menn. Anben, ou mèt te fache, sa m di a se yon reyalite. Se yon verite l ye wi frè m. Se yon verite l ye wi. Fanm yo toujou ap pote nèg yo kou vre. Yo toujou ap pote nèg yo kou vre. Paske ti fanm mwen m konnen m t avèk gason bò anba a. Sanble se konnen w vin konnen ki fwa.